Enfo Pa m. Lè lapolis lage dwòn nan katye popilè yo, lè Fils-Aimé lage dwòn nan katye popilè yo, l ap tire malere, malerèz, èske e nèg a zam ki mouri? Ki itilite nou nèg a zam k ap tire moun nan katye popilè kote nou ye yo? Bon, èske ou wè kote m pral avè w lan? Ok, ann di yo lage yon bonm la, boum! Non, mwen aksepte de Jig, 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 sonje, Jig, sonje, se pa bi, sonje e pa bi live mwen an. Wè, m pral retounen live souvan ankò. Chak lè m live, m ap vin a yon sijè. Jodi a, sijè a, se manti. Jodi a, sijè a, se manti. Ann ret ladan l. Kounye an, kòm ou ouvri yon lòt paramèt, wè la, depi yon moun rele la, e pa de manti ou vin pale, m p ap okipe w. Pa gen moun k ap vin rele vin pale lòt afè pa w, m p ap okipe w. Men kòm se ou, Jig, yon nèg kòmsi m gen anpil respè, yon nèg ki pa janm pè, menm jan a Miss Dangerous, ke moun di se alye gang, kòmsi m ap bagay. Ok, vo myè nou kite sijè sa epi n ap pran l yon lòt lè. An nou fokis sou kesyon manti an pito. An nou fokis sou manti. Enben pa gen cho non, but fò reflechi avèk sa tou, ou konprann sa m vle di w la la. Jig, ann kite sijè sa. Paske, non, e sa fè mwen di w ok, m di w ok, but fòk ou panse, fòk nou panse. Enben ok, piman bouk, piman bouk kòman w ye? Ça va? M anfòm, m anfòm. E m ap sèlman bliye. Sa k ap bay la? M anfòm wi, m ap retounen pou m di Jig yon grenn bagay. Ou wè men menm, men Chris, men Chris sou apèl la. Ou wè bawon an sot rele m la? Nan li p rele m, m al pale avè l. Ok? Ban m esplike yon bagay. W ap tande m? Ou wè nèg sa yo? E mwen Babekyou konn kilè pou m pale avè yo ak kilè pou m pa pale avè yo. Ou wè gon jan yo an kòlè, mwen menm mwen konn kòman pou m al mete m piti. Paske se 25 a 30 tanperaman diferan. Fò w konn kòman pou w adapte w avè yo. Se sa k fè m di w ann pa ret sou sa. Piman bouk, e sijè nou jodi an, sijè nou jodi a se manti. Thank you. Sijè nou jodi a se manti. Èske w viktim manti deja? Kòmsi moun fè manti sou ou? Wi, m viktim sa deja. Ki pi gwo manti, yon manti yon moun fè sou ou kòmsi, tankou mwen menm pi gwo manti m viktim, pi gwo manti nan vi m mwen viktim, se masak Lasalin. Pi gwo manti nan vi m, ki yon manti ki entènasyonal, yon manti ki vin fè moun mwen ye la jodi a. Ou menm ki pi gwo manti ou viktim? Di m kouche yon nèg ke m pa kouche avè l. Ok. Kòman ou viv sa? Kòman ou viv li? Premyèman, mwen menm m gen yon tanperaman kon di moun yo, depi se manti l ye, m wè nwa. E depi m wè nwa, m ap reyaji nenpòt fason pou m defann tèt mwen. Ok. Manti, m pa negosye a manti. Nenpòt jan manti a, menm si se an jwèt li ye, m pa negosye avè l. Pandansetan m son moun m pa ka bay manti non. Jig, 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 talè, jig, talè, jig, talè, jig, talè. E jig kite m fin mennen deba sa, talè. Miss Dangerous, ok, moun sa k fè manti sou ou an, èske w padone l, kòman w wè l, èske nou toujou zanmi? M fè 5 an m pa t pale avèk yo, jiska mwa dènye an, m ale, m fè mea culpa m avèk yo, epi, men chak moun ret nan kwen yo. Ok. Wè. Men ou toujou gen haine nan nan kè w. Bien sûr, bien sûr. Paske gen de bagay ki pa pase konsa. Gen de manti yon moun fè sou do w, tach la rete sou do w avi an. Avi. Paske imajine w, bon, ban m eseye konprann sa w ap eksplike m nan. Tankou nan ka pa w la. Imajine w, moun nan di w kouche a yon nèg, ou pa kouche a nèg la, madanm nèg la te gen dwa tiye w, li te gen dwa anpwazone w, li te ka fè w nenpòt bagay. San kontwole repitasyon sal devan pwòp mari pa w. Exactement. Ya. Ya. Exactement. Donk se manti yon moun fè sou do w, se pa sèlman tèt ou ou gen pou pwoteje, ou gen pou pwoteje tout anviwònman w. Paske ou gen fanmi, ou gen pitit, menm si kon di moun yo, pran nan egzanp ou menm, menm si kon di moun yo pitit ou pa bò kote w, men gen yon non fò w kite pou pitit ou. Donk fò w goumen pou sove tèt ou, sitou se manti, depi e manti li ye. E tout manti ki pa gen prèv ladan l, se youn nan bagay ki mete m hors de mwen menm. Sa vle di swa ba w manti asire w ke ou byen pwograme manti w la, vin a prèv. Ok. Men kòm manti, kòm yo toujou di, tou manti pa fon. Sa vle di depi e manti w ap bay, y ap kenbe w kanmenm. Men pafwa tou papa, menm si moun ap bay manti y ap kenbe w. Pa egzanp, gen manti yo fè sou ou, ou mouri a manti a wi, yo pa gentan kenbe moun nan non. Pa egzanp, Jovenel mouri a pil manti yo fè sou li yo wi. E gen dwa se aprè, Jovenel mouri a pil manti, Jovenel mouri a pil manti yo fè sou li yo. Gen dwa se aprè 50 an ankò wi, nan 50 an ankò oubyen nan 100 an ankò petèt tout moun a rann yo kont ke efektivman gade e te manti yo t ap fè sou Jovenel, Jovenel pa t la. Lè sa yon verite ka pran lari. M pa kwè Jovenel mouri avèk manti yo te sou li non. M kwè nou te gen yon pèp inyoran ki pa t wè sa misye t ap fè, ki kite nèg lan mouri. Non men cheri, men Jig, Jig, jiska mentnan, Jig, jiska mentnan, jiska mentnan Jig, gen de bagay y ap montre w ke Jovenel te konn ap fè, gen moun ki di se manti. Gen moun k ap gen de machin Jovenel te achte, yo monte, yo fè w konprann ke Jovenel achte machin yo. Tande wi cheri, yo fè w konprann ke Jovenel achte machin yo san l potko gen bezwen yo. Tandike yon peyi ap kraze. E, mwen menm, mwen menm, mwen menm, m ap ba w manti, m konnen ke Jovenel Moïse viktim. Enben, lè yon jounalis di sa, èske ou pa wè jounalis la se inyoran li inyoran? E, ban m ba w manti ke m konnen Jovenel, ban m ba w manti ke m konnen Jovenel Moïse viktim, Men Kris sou apèl la. Youn nan pi gwo manti moun Jovenel Moïse viktim nan tout manti yo mete yo wi. Youn nan manti m konnen se e di yo te di Jovenel Moïse kreye G9. A youn nan manti m konnen. Paske w pa konn wè w nan bagay la moun non viv li. Kris, èske w ka fè yon ti rale sou moun yo ankò jan G9 kreye? Mikwo Kris fèmen. Li te di non apèl. Li te di non apèl. Ok, li non apèl. Ok. Bon, petèt Kris ta fè yon ti rale. Kòman G9. Jan G9 te kreye, ou konnen G9 nou te vin zanmi apre bagay masak Lasalin nan, mwen menm Babekyou nou pale, e m te konn pale a Zé deja, Iska, m te konn pale a Iska lontan lontan, Ti Junior tou epi tou. Nou vin zanmi epi tou nou vin gen, nou vin, mwen menm Mikano te lan baz lòt nèg yo. Mwen Mikano te nèg pa m kounya mwen m pran Mikano epi tou m di Mikano l pa ka al yon lòt ekip, se ekip pa m. Epi Mikano vin nan ekip la. Epi nou tou vin kreye G9. Nou an 2025, nou te di ane 2025 sa se yon ane verite l ap ye. E Mikano, n ap sonje mèt Morin nèg Zenith yo te konn ap voye anpil love pou Mikano. Mikano se yon nèg ki viktim anpil wi nan tout sans wi. Lè Mikano pa t nan G9, Nèg Zenith pa t konn atake l, nèg opozisyon pa t konn atake l. Lè l vin nan G9, yo vin atake l. Kounye a, pandan vin gen Viv Ansanm ankò, yo kontinye atake l nan fè manti sou li, di Mikano fè. Mwen, e sa m ap di l, fò n fini a manti. Pou yon moun ke w kanpe, ou pa menm gen prèv menm, pou moun nan di w Mikano fè yon masak, li tiye 200 moun. Gade, pandan m sou apèl la la, m ap gade la. Genlè nèg gon kout bal la patnè, m ap gade yon chofè machin la ki pran yon bal anba kou l, m ap gade yon jèn gason la ki gon ki pye l koupe, m pa konn si se dwòn yo lage. Ki bò bagay sa, ki bò l ye? Oh, talè babe, ban m enfòme talè. Gen enfòme ki bò l ye, fò n konn ki kote l ye. Chofè a pran yon bal anba kou l la menn. Men gon nèg ki Men gon nèg ki mouri atè a. Men chofè a pran bal anba kou l. Gon lòt nèg la m wè la patnè pye l koupe menn. Yo, fon jan w al lopital w ap pèdi san twòp talè menn. Yo talè menn. Nan kamyonèt ki moun sa w te ye menn? Ou tande nèg a? Pèdi pye a nèt. Koupe menn. Lapolis wi menn. Ki bò yo tiye moun sa yo la? Genlè lan zòn kote nèg yo ye, zòn pou ale bann tijo yo, genlè kot kamyonèt ap pase a lan wout pou kamyonèt pase yo menn. Yo tiye moun yo nan kamyonèt yo panse e bandi. Wi a wi yap fè tire menn. Ou konn nèg sa depi kamyonèt ap vin cha nèg ap tire sou kamyonèt la menn. Chofè a pran bal anba koul la menn. Gon patnè k mouri atè a gon lòt pye k koupe menn. Babe bon ri. Oh shit man. This is crazy man. E pa e pou ri. Eh? E pa wap ri. E sa m fè kriye? Nou pa wè polisye. Alo peyi Dayiti sa papa. Mon frè, nou pa wè antèman 3 polisye, m tande se polisye ki tiye yo paske yo panse yo te bandi tou. Nou pa wè antèman sa sou rezo an. Ban m di nou yon bagay, men sa m vle nou konnen, paske mwen m pa bliye m di nou, demen si Dye ve, si nou vle nou fon, m ap fon lòt live sou yon lòt sijè. M ap ret nan sijè m ye an, jiskaske tout nou pale de li, epi aprè sa nou bay, ann pa, n ap pale de manti. Paske Ayiti, se manti k met Ayiti kote li la. Kòmanse l menm jan w te konn fè l avan an Babe. Fè ti live ou pale, eklèsi pèp la. Yeah, Ayiti se manti. Fò n sispann fè manti sou moun. Pa di bagay sou moun nenpòt jan. Se manti, kòmsi nèg ap fè manti sou moun, nou pran yon peyi, kòmsi moun sou rezo sosyal ap fè manti, medya tradisyonèl ap fè manti, lapolis ap fè manti, gouvènman ap fè manti, premye minis ap fè manti, bandi ap bay manti. Yon peyi pa ka konstwi avèk mansonj. M mande atis yo, atis la, bagay sa pa ka sere non, m mande atis la si atis la deside ap fè l bagay sa pa ka sere ankò non man. Yo Chris, mute micro w la, si w gen lòt bagay wap jere mute micro a. Yeah, pa gen pwoblèm. Yeah, mute micro a. Kounye an, ban, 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 ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. E poutèt sa wi, e sa, e, e, nou wè, nou nan, nou nan dosye manti. E nan manti n ap rete. Depi sijè a pa manti, m p ap ret ladan l. Pierre Espérance, Pierre Espérance a Roudy Sanon, marenn a parenn kanpe yo di w dwòn nan tonbe tèl kote, 80 bandi mouri. Nou tiye yon pil inosan nan katye popilè yo. Gen moun mouri vre. Bon dat sa, dat dat sa, dat sa nou nou pa mache pran nou pou dat nap lage dwòn vilaj de Dye nou poko ouvè wout la toujou dat nap lage dwòn gran ravin nou pa nou poko ouvè wout lan nou lage dwòn fontamara nou tiye yon jenn gason nou koupe pye yon ti granmoun 60 ans nou poko ouvè wout la ouvèl ouvèl fè machin pase ouvèl. Ouvè l 100 viv ansanm. Sak fè wout lan fèmen menm? E Jig. Nou menm ki fèmen wout lan oswa yo menm ki fèmen? Yo Jig, Jig, Jig. Non, e kesyon map poze m pa konnen. Yo Jig, Jig, si kesyon yo, banm di w, pa respè m gen pou w, si kesyon yo pa prete, nap oblije nap oblije desann ou kite live la. Konn poukisa? Ou konn poukisa? Map pale de manti. Ah Jig, Jig, Jig e zanmi m ou ye fò tande m. Jig e zanmi m ou ye fò tande m. Men poukisa m di w, Jig e zanmi m ou ye fò tande m. Men sa m di w. Jig nap pale de manti. Ou wè Chris èske w vle nou fè yon live demen si ve nou pale sak fè wout la pa ouvè. Demen nan live la map pran kesyon poukisa wout la pa ouvè. Mwen nan manti nap ede pèp la konprann manti k mennen peyi a vin la. Ou wè si w bezwen abòde sijè wout lan sou sijè wout lan k pa ouvè a kounya ou ka di e kisak verite kisak manti sak fè wout la pa ouvè. Eske se viv ansanm ki fèl pa ouvè oubyen eske se gran nèg ki blokel thank you verite oubyen manti men sa sèlman m vle w konprann pou fò zi e jig tanpri soufri pou fò konsa nap chache verite avèk manti kounye an pa respè pou ou verite k fè wout la poko ouvè leta avèk laboujwazi pa vle wout la ouvè. E ve wè e sa ou nap bay moun yo verite verite manti verite manti ki verite gen k fè wout sid la bloke gouvènman ayisyen ki sou titèl laboujwazi gran nèg yo bay leta lòd pou wout la pa ouvè yo mete on cha lapolis sou pon brach la kap tire sou tout machin kap pase yo mete on brigad depi ou pase on machin kap rache w di e gang ou ye. Kounye a tout machin pè pase. Men sak fè wout la bloke. Non, kounye a tande sa map di w la fò w konprann fò w. Fò w konprann fò w. Lè w ap vin, lè w ap poze kesyon an, ann toujou kenbe sijè manti verite an. Paske ban m di w yon bagay, men kisa m vle w konprann, men kisa m vle w konprann. Ki manti k ap trennen peyi a la? Gade, m pral desann wi, m pral fè yon bagay. Ok, ok. Ebyen ok, ya, n ap pale, n ap pale aprè, m ap rele w aprè live la. Gon dosye enpòtan pou n jere la, yon dosye enpòtan m ap rele w. Ya. Manti verite. Yeah, manti verite. Ok, manti verite. E pou sa pou ret nan live la, wi nan sijè a. E, men sa m vle di, Jig, nenpòt sa w ap di. W ap gade ki sa k manti. Ou wè menm ke nenpòt kesyon w ap poze, an ap poze l, men se ki sa k verite nan sa, ki sa k manti nan sa. Ok, ki sa k verite nan sa? Èske nou pran kòb nan men leta vre pou nou fè lapè a? Ok. Manti toujou, ki toujou kraze peyi a, k mennen peyi a kote l ye la. E Si w di manti, bay ki prèv ou genyen ki fè w di se manti li ye? Non, bon, apa m ap avanse avè w, apa m ap avanse avè w. Ke l te leta, ke l te lapolis, yo vin pran, yo vin ap fè yon wont sèvi kòlè. Ki wont li ye? Pa gen yon teritwa leta, lè m di Leta, li tou anglobe lapolis. Pa gon teritwa yo pèdi e ke yo janm rekipere. Mentenan, Solino ki viktim, paske li te gen moun ki pran kòb nan men moun politik, tankou moun tankou Rosemila Petit Frère, ki te voye kòb ba yo, te gen lòt gran nèg ki gen makèt, ki pa t vle nou avanse, ki gran nèg ki te gen makèt, ki pa t vle nou avanse, ki ba yo kòb, ba yo bal pou te goumen kont nou, epi moun sa yo vin koz yo viktim. Lè yo gade ke fòs Viv Ansanm nan te twòp, yo pa t ka kenbe l, yo viktim. Moun yo gade yo wè chak jou Leta ap ba yo bèl pawòl. M p ap bay moun manti. Jiskaprezan m t ap kontinye Dèlma 30 toujou la. Lè m di mwen an, m ap pale de Viv Ansanm. Paske m tande anpil moun ap pale pawòl yo pa konnen, yo, Babekyou fè sesi, Babekyou fè sela. M pa gen pwoblèm sa. Dayè tou, nan Viv Ansanm, pa gen kesyon denonsyatè. Nenpòt sa yon moun lage sou do m, m gen pou m asime l. M pa gen pou m al vin di non se pa mwen menm. Paske lè m al di se yon lòt nèg ki fè l la, se toujou menm Viv Ansanm nan. Tout chay yon moun ban mwen e chay Viv Ansanm, nou tèt frèt. Nou pran l. Men ki sa k vin genyen? Leta fè wont sèvi kòlè. Kounye a, moun ki nan medya ki vin wont, jounalis visye k ap pran lajan nan men Fils-Aimé, jounalis visye k ap pran lajan nan men 9 malpwòpte, 9 kalanbè yo, jounalis visye k ap pran lajan nan men kalanbè k rele Fils-Aimé a, jounalis sa yo, yo vin kòmsi santi yo wont lefèke moun Solino vin kontakte m. Pa gen anyen ki fèt nan Viv Ansanm pèsonèl. Viv Ansanm se yon lidèchip kolektif li ye. Yon aksyon ki konsène nèg, yon nèg nan Viv Ansanm lakay li pèsonèlman, e ke li pa oblije met tout Viv Ansanm okouran. Ann di nèg la gen yon sòlda ki kase ka yon moun nan zòn lakay, yon jeneral nan Viv Ansanm gen yon sòlda ki kase ka yon moun. Chèf la deside pou l fè sòlda a pa janm fè sa ankò. Li pa oblije vin di Viv Ansanm, m gen yon sòlda lakay mwen ki kase kay, e misye te la, l pa la ankò, l al jwenn bawon. Li pa dwe moun eksplikasyon sa. Sòlda l e sòlda l, pitit li e pitit li, li rezoud pwoblèm li a pitit li. Men, si s on sòlda on lòt jeneral ki fè on dezòd, epi sòlda a pran l, menm si li deside voye l ba l bawon, l ap di Viv Ansanm a. Nou sonje m te pale nou bò lakay mwen, chak swa moun pa ka pase, y ap fouye moun, y ap fè sesi. M pran 2 nèg la, nèg yo sòti nan zòn Babekyou a vin fouye moun, nèg yo te la, yo pa la ankò. Moun nan gen dwa di, a chèf, moun nan yon jeneral di chèf pa fè tèl bagay chèf. E voye misye bay Babe kite Babe regle sa pito ou menm pa bay sa kòm se viv ansanm nou bay li. M eksplike w sa pou m moutre w lè moun Solino t ap pale avè m tout viv ansanm nèt okouran paske m pa t m pa t Dèlma 30 pou kont mwen e pa mwen ki te atake e pou dat Solino t ap goumen a Kempès Ou wè solino yo toujou te tap fè djòlè yo fè 2 zan rezistans. Lè viv ansanm foure pye l nan goumen an. Lè viv ansanm foure pye l nan goumen.